Kòman nou ye mes amours? Nou byen? M kontan sa pou m salye nou nan non Senyè nou an, Jezi Kris, li menm ki vivan e k ap renye pou tout tan. E m remèsye nou, nou tout ki te sipòte m a dènye videyo m te lage an, dènye videyo kote m te fè eskiz mwen, m te di nou m ap tounen sou platfòm nan. M fè eskiz mwen tou paske m fè tout semèn nan m pa mete yon videyo, men se pa fot mwen. Nou ka konprann sa. M nan yon peyi etranje. Bil yo, m peye kay, si m pa peye, l ap mete m deyò nan kay la. Donk, se yon pakèt bagay. So, m konprann, nou konprann sa. Gen anpil nan nou k konprann li. M vin pataje yon eksperyans avèk nou, pou m vin di nou, piga nou pèdi tan nou. Depi w gen yon tan, fè yon bagay ki ka itil ou. Poukisa m vin di w sa? Depi w gen yon tan, fè yon bagay ki ka itil ou. Avèk la teknoloji, ou pa bezwen deplase pou al yon kote, apre sa, pou aprann yon bagay. Ou ka chita lakay ou, ou pran konpitè ou, pap, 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 W aprann yon bagay. Kijan m fè fè eksperyans sa? M te vle konn jwe bas. Sa k fè m te konn jwe l, m konn gade mizik, paske m se yon mizisyen. M ap gade mizik, yon seri de maestro k ap jwe. Epi m wè yon maestro ki rele Nixon. M renmen misye anpil lè li kenbe yon bas nan men l l ap jwe. Apre se yon jou m deside m di m bezwen konn jwe bas. Epi m achte bas ak tout tèt m anplifye bas mwen paske se yon bas elektrik li ye, li pa akoustik. Donk, epi m poko wè moun ki pral montre m nan. Epi m ale sou entènèt, m chèche kou bas, epi. M jwenn yon kou bas, lè m gade pwofil yo, antanke mizisyen m wè l bon pou mwen, m pran l. So, m kòmanse ap debite nan bas, m ap jwe ti bas, m ap manyen bas. Men kisa m t aprann an premye? Rezon an se paske nou pa vle ale a, nou pa vle kòmanse a zewo pou nou monte yon echèl. Lè m premye fwa m louvri kou an, m pa manyen bas lan, m sèlman ap koute. Kisa m ap koute? M ap koute, eskize m, ban m avanse sa. M ap koute maestro k ap fè kou bas la, k ap prezante yon bas ki nan men l konsa. L ap prezante bas la, li prezante manch la, l ap eksplike manch la, l ap eksplike kle yo, l ap eksplike mikwo yo, ki itilite chak mikwo yo. L ap eksplike kòman pou mete men w sou bas la, sou mikwo yo. Epi maestro ap di, gen 3 pozisyon kote w ka mete men dwat lan pou w frape kòd bas lan epi tou sa. M ap tande tout sa yo epi m pa fè anyen sèlman m kite bas la sou mwen jan nou wè l la epi chak bagay maestro a di m di ok. Maestro a di pou m mete men m sou mikwo a epi m fè sa l di m pou m mete men m la. M fè sa l di m ka mete men m sou manch la tou pou m ka toke, pou m ka frape kòd lan epi l ap eksplike ki chak kote nou mete men dwat lan pou nou frape kòd bas lan, ki jan son an ka e an swa parèt. An swa kòmsi agreyab nan zòrèy nou, ki sa son an ka bay. M di ok, pa gen pwoblèm, m ap avanse la. Epi l ap pale ki jan pou, ki pozisyon men goch lan, ki jan pou degoche tou sa. Bagay, m di ok, pa gen pwoblèm, m ap koute. M koute, epi sa se premye kou a, m te asiste tout sa yo. Manch bas lan, kòd yo, ki jan yo rele, tou sa. Se sa m aprann nan premye kou m te pran. Apre sa m di ok, m ap kanpe la, m ap kanpe pou yon lòt kou. Bas m pa pral plen tèt mwen plis. Epi m vini la, m te di a ok, se mi, la, re, sòl, paske se yon bas ki gen 4 kòd li ye. Li pa gen plis ke 4 kòd bas ki nan men l lan. Ni sa bas mwen gen an gen 4 kòd tou. Li pa gen 5 kòd, ni li pa gen 6 kòd, se 4 kòd. Sa fè li se mi, la, re, epi sòl. Donk, m aprann tout sa yo. Apre sa, mwen kanpe la. M kanpe, m depoze bas mwen. Jan nou wè l la, m depoze bas mwen, m di ok. Sa sifi. Se yon kou m t ap pran, m fin pran kou a, kounye a m pral aprann sa misye montre yo. Epi konsa m kòmanse debite nan bas. M kòmanse ap aprann. Ou ta renmen konnen nan ki nivo m ye? Ret branche w ap konn nan ki nivo m ye. W ap konn nan ki nivo m ye. M pataje sa m t aprann avan nan premye kou bas la. Nan premye kou m te gade a e sa m t aprann. Epi m kanpe la, m ap kontinye pou m aprann tout sa e mwen gen pou m aprann tout nosyon. Se leson nimewo 1 m te aprann, kijan bas la difisil, depi m pran san m pou m aprann li pa difisil vre tout sa. Konsèy m ap ba ou, ou menm ki ta renmen konn yon bagay, ou pa gen yon moun ki pou aprann ou, monte sou entènèt la, chèche yon kou, si pou peye l pou peye kou a, si pou pa peye l ap ba w l gratit ou pran l gratit. Epi mete devouman pou aprann. Pa rete pèdi tan w san w pa aprann anyen, aprann, aprann o jou le jou paske w pa konn kote w ka rive, ou pa konn kisa sa w aprann nan ka itil ou. Se ti konsèy sa m te pote pou w nan videyo a. Pa pèdi tan, kontinye aprann. Rete swiv avèk mwen pou w konnen plis bagay de sa m konnen nan bas la pou nou aprann ansanm. Mèsi, yon lòt videyo. Se pou yon ti tan tou kout konsa. A la pwochèn, kenbe Jezi. W ap reyisi nan tout sa w ap fè. Mèsi! Pa bliye sa ki pi enpòtan w ka ban mwen nan videyo sa, pou m kontinye avèk sa m konnen nan bas, avèk sa m aprann yo, avèk kou m ap pran an. Rete branche avè m, ban m yon comment, ban m yon like, epi pataje videyo a pou mwen silvouplè. Abòne ak chanèl la, ou menm ki poko abòne, ou menm ki abòne, pataje videyo a ak yon zanmi, de zanmi, twa zanmi, pataje videyo a avèk fanmi w, epi di yo abòne avèk chanèl la pou nou ka grandi plis, pou nou ka fè plis bagay toujou, pou nou ka aprann plis bagay ansanm. Mwen te di w sa, tout sa m konnen m ap pataje l avè w, men se ou pou ankouraje m, pou ede m pou m pataje l avè w. Mèsi! Paske w ap renmen videyo sa, paske w ap like, w ap kòmante pou m kapab kontinye.